Men sa k rive. Gad sa k rive. Yon tris ritmi ki tonbe nan men rapre. Gade sa pyès. Woy, tande sa k rive. Gad sa k rive. Yon tris ritmi ki tonbe nan men rapre. Gade sa pyès. Se pa premye fwa yo te eseye pran yo. Michel Martelly fèt lan Pòtoprens le 12 fevriye 1961. Li fè etid klasik li, primè e segondè lan kolèj Roger Anglade, lan Sant Detid e Sen Lwi Gonzag. Apre sa, li vin pati pou Lèzetazini, kote msye al travay lan domèn konstriksyon pandan ke li kontinye etid li. An 1987, li rankontre Sophia Saint-Rémy. Fi sa a pral vin madanm li e ansanm yo fè 4 pitit. Sa fè 23 zan depi ke yo ansanm, men se sèlman ane dènyè, kidonk an 2009, ke yo vin marye ofisyèlman. Se te yon jou nan mwa janvye. Avèk Sophia bò kote l kòm madanm li e ki vin jwe wòl manadjè djaz la ou enpresaryo li, Michel Martelly pa t pèdi tan pou l vin trè popilè. Michel Martelly konpoze pwòp mizik pa li. Se yon stil de konpa ke li devlope ki melanje ansyen avèk nouvèl jenerasyon. Avèk stil mizik sa a, Michel Martelly kòmanse fè toune lan tout pwovens Dayiti e lan dyaspora a. Se konsa, Michel vin rankontre anpil moun, jèn kou granmoun, fanm kou gason ki renmen l e ki renmen mizik li. Se konsa, yo vin ba l ti non Sweet Micky. Ou menm pèmèt ou kritike m devan mwen byen dèyè do mal. Pandan w chita w ap voye flè w ap menm mache di m se vagabon tande. Se sa nou ye. Men Sweet Micky pwojte yon imaj de yon stil nèg ki trè flannè, blagè, ransè, sa w ta ka rele an fransè yon ekstwovèti, yon bon vivan, yon grivwa. Malgre pèsonalite sa a choke anpil moun, sa pa deranje fanatik li yo ki kontinye renmen li. Patisipasyon Michel Martelly, pa egzanp, lan kanaval, avèk ti jipèt li sou li lan Pòtoprens, vin kouwone imaj sa a ke sèl kèlke gran sipèsta lan peyi etranje konn gen kouraj e odas pou yo fè. Koute, koute, pi wòp ga. Brèf, Michel Martelly vin youn nan mizisyen ki pi popilè ann Ayiti. Li anrejistre plis pase 12 CD. Li vin youn nan premye mizisyen ki pwouve ke mizik kapab pèmèt yon mizisyen fè kòb, e sesi vin yon egzanp pou anpil jèn mizisyen nan nouvèl jenerasyon an. Men, pèsòn pa janm konn Michel Martelly kòm politisyen. Poutan, anba anba, Michel, avèk kòb li t ap fè, t ap ede moun, li t ap fè zèv. Mayi ak diri, pwodwi de liks nan yon peyi. Antan yon pèp chita l ap deperi. Ann leve pye pou nou asila chanje lavi. Se konsa, an 2008, li kreye Fondasyon Rose et Blanc ki akonpanye anpil moun ki nan nesesite. Aprè tranblemanntè 12 janvye a, nou rejwenn Michel Martelly atravè fondasyon l ap distribye manje ak rad bay viktim seyism la. E fò n pa bliye nan ane 2004, nou rejwenn Michel Martelly ankò ouvèteman ap pran pozisyon kont rejim Jean Bertrand Aristide kote l t ap patisipe lan tout manifestasyon GNB. Michel Martelly avèk lòt zanmi atis li pa t pè chita pale lan radyo, voye gwo pawòl piman bouk pou revandike dwa yo avèk pa pèp la. Ale ti chèz ba, chita tande. Jounen jodi a, Michel Martelly, ke yo bay tit Prezidan Konpa, poze kandidati l kòm prezidan de la Repiblik lan eleksyon ki pral fèt la yo le 28 novanm 2010. Yon desizyon ki etone sèten moun ki ap poze yo kesyon sou kapasite l pou l okipe pòs sa a. Ebyen, si w al mande pwòch li, fanmi l, madanm ni, kiyès ki Michel Martelly, kiyès ki Sweet Micky, w a sezi. Ann gade. Bon, se yon moun ki trè disipline e otan nan piblik la yo met nan tèt yo ke se yon moun ki un peu déjoué, un peu fou à la manière de Sweet Micky, men se yon moun ki trè strik anndan lakay li e gen de prensip ki trè enpòtan pou li. Gen de prensip ki trè enpòtan pou li. E li trè, je veux dire, otan l on papa cool, men li on moun ki trè sevè tou. Sètadi ke lekòl gon enpòtans kapital pou pitit li. E se yon moun ki gon pèseverans lakay li ki ekstraòdinè. An 22 zan karyè, mwen kwè Michel rate 2 bal lane dènyè paske li te malad e malgre tou li mande m fè konprès pou wè si l ta refè paske li met nan tèt li ke si l bay yon garanti ke l ap fè yon bal fò l la. E an 22 zan tou, djaz lan kraze an plizyè fwa. Li jwenn yon jan pou l refè Sweet Micky. Tout moun te panse ke premye fwa sa te rive, pa t ap gen Sweet Micky ankò. Je pense que mon papa va être un bon président parce que, bon, depuis que je suis petit, mon papa fait des choses pour aider les pauvres. Par exemple, l'année dernière, on a fait une musique pour faire de l'argent pour les pauvres. On a fait de l'argent pour acheter des jeux, la nourriture, des choses pour les pauvres. Depi a laj de 5 an, on al nan tout twou Ayiti, nan tout peyi, nan tout pwovens, tout kote pou nou kolekte sa n kapab, nou bay, nou bay timoun, nou bay nan de òfelina, n ale de kote, n ale nan de sant ki genyen de andikape, n ale nan de sant kote genyen de, m deja di de òfelina, de moun ki avèg, n ale nan diferan kote nou ede moun yo. E papa m se yon nèg ki trè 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 responsab, trè disipline, trè disipline. M pa kwè gen moun ki pi disipline pase l. M pa konn kijan m eksplike sa, misye vrèman disipline, misye gen yon karaktè fò. Il joue avec nous. Des fois, on va en bas dans ses répétitions et puis on reste avec lui. Il est cool. Kòm nou sot wè li, dèyè pèsonaj yo rele Sweet Micky a, genyen on lòt nèg ki kache ki rele Michel Martelly e ki gen chans pou li pwochen prezidan Dayiti.